Jezi Kris di nan Mak 8 vèsè 38, Nenpòt moun ki wont pale de mwen devan lòm, m ap wont pale pou moun sa devan Papa m. Lòske moun sa nan yon difikilte, m ap wont eksplike Papa m pwoblèm moun sa. Lòske moun sa nan yon imilyasyon, desepsyon, m ap wont eksplike Papa m pwoblèm moun sa. Alò, ou menm, m pa konnen, lè w lekòl la, èske w wont pale de Jezi avèk zanmi w yo? M pa konnen lè w nan travay la, èske w wont pale de Jezi avèk konpayon travay ou yo? M pa konnen lòske w lakay ou, èske w wont pale de Jezi avèk fanmi w? Èske w wont pale de Jezi nan katye a? M pa konnen. Men kite m di w sa, ou wè, jan w wont pale de Jezi devan lòm nan, se konsa li menm l ap wont pale de ou devan Papa. L ap wont eksplike Papa pwoblèm ou an. Ou te ka gentan jwenn imel la lontan. Imel la, CBP One nan, travay la, sa w ap tann nan, pitit la, w ap tann li, men ou wont pale de Jezi. Ou wont eksplike lòm kòman Jezi Kris te vin mouri pou yo. Li te pase anpil mizè, anpil imilyasyon, jiskaske yo tiye l. Li pa janm gade sou sa. Byenerezman, byenerezman, li pa t janm gade sou sa. Li al repare e prepare yon plas pou nou, pou moun ki kwè yo. Enben, kounye a, fè prèv ke w pa wont pale de Jezi nan nenpòt sikonstans. Pataje videyo sa bay 15 moun. Epi ekri nan kòmantè a, di repentez-vous, paske Jezi Kris pa lwen pou retounen. Epi al abòne avèk nou sou chanèl YouTube la pou ede travay Jezi Kris avanse. Pastè JVR, moute sou pwofil la. Sa se prèv k ap montre ke travay sa a, wi, li enpòtan pou ou, paske se travay Jezi ke l ye. Ke Bondye beni w.